Bonjou tout moun, kijan nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Byenveni ankò sou chanèl la nan videyo sa. Nan videyo sa nou pral fè yon ti pale de bèl mizik Rosemère Jocelyn fèk lage pou nou e anpil moun renmen, anpil moun reyaji, anpil moun ap pale de videyo sa. Jodi a m pral ba nou kisa m panse nan yon brèf rapèl oubyen nan kèlke minit. M pa vle fè videyo a long. Avan m rive pi lwen avèk videyo a, fò m di mèsi avèk ou menm ki abòne ak chanèl la, muchas gracias, mèsi dèske w share, mèsi dèske ou toujou like videyo pou mwen, mèsi dèske ou toujou share, e mèsi pou kòmantè ou yo. Brèf, travay la poko fini, nou fèk kare kòmanse. Kòmanse wi m di, e pa kontinye non. Nou fèk kare kòmanse, epi si w renmen jan de videyo sa yo, m envite w abòne w. Si w pa renmen tou, m pa konnen paske nou konnen bagay la, abòne avèk yon moun se paske w renmen kisa moun nan ap fè a avan ou abòne. Anvan w like yon videyo fò w renmen videyo a. Yo pa fòse moun fè bagay konsa. Ok, pero si w like li, kite like la pou mwen. Nou konnen like la se li menm k ap ede m pou m fè plis rechèch pou m pote pou nou. Kite kòmantè w anba pou mwen epi share l avèk yon moun ou panse k ap renmen jan de videyo sa yo. E nan chanèl sa m ap fè nou konnen tou nou pale de pèsonaj piblik, nou pale de fwaye, nou bay konsèy, yon meli melo nou fè sou chanèl sa. Ok, pero si ou renmen jan de videyo sa yo fòk ou enskri non sinon w ap rate proximo videyo k ap vini yo. Brèf, avan mwen rive pi lwen nan videyo a, fò m ban nou yon ti adelante. Nou konprann? Fò m toujou fè sa, jan m te kòmanse a, se konsa m ap kontinye fè l. M ap ban nou kèlke segonn pou nou gade yon ti kal nan videyo ke nou pral pale an, epi aprè, n ap kontinye pale. Ann gade. Ok. Nou fin gade, nou wè se kèlke segond li ye, paske majorite nan nou, anvan nou gade videyo sa, nou te gentan gad videyo a. Si w poko gade l tou, m envite w al gade videyo a pou w al sipòte Ayisyèn parèy ou. Ok. Dja, nou tout konnen manzè oubyen madam, bèl madam sa n ap gade nan videyo a, nou tout konnen manzè se Ayisyèn natif natal. M pa konnen si l gen lòt san nan ti san li, m pa konnen sa ka rive paske m pa konn ni manman l, m pa konn ni papa l, men nou konnen se Ayisyèn. Nou konnen li fè pati evanjelik nan mizik. Ok? Nan mizik, li fè pati evanjelik li menm se nan sa li kanpe. Dja. Manzè se yon moun m renmen tande anpil, anpil, anpil. Nou konn tande anpil? Majorite lè m ap tande l, se nan kantik li yo, se nan chan li yo, mwen tande l. Men, m pa konnen si l, si l pale, tankou nan kèk envitasyon ke l genyen, men m poko tande tankou lè l pran yon sijè pou l ap pale de tèl bagay, tèl bagay. M poko tande l nan sans sa, men m tande manzè anpil nan mizik. Ok? Bon, avan tou, nou konnen, nou konnen, sa yo rele mizik lan, se yon biznis li ye, guys. Anvan m rive pi lwen. Se yon biznis. Kèlkeswa moun nan ap chante evanjelik, kèlkeswa l ap chante lòt mizik yo, Se yon talan. Se yon talan e se yon biznis li ye. Paske si l pa t yon biznis, pa gen moun ki ta pral pèdi tan fè atis, fè aktris. Pa gen moun. Èske nou konprann sa m di an? Se yon biznis li ye. Kèlkeswa moun nan se kretyèn k ap chante, kèlkeswa moun nan pa kretyèn, se yon biznis li ye. Ok, si w pa t konn sa, m tou di w sa. Ok, Pou yon moun chante oubyen pou yon moun act, nou konnen sa se yon talan ki vyen de Dieu dirèkteman. Pa gen asòti de la. Satan pa bay talan. Eh, Satan, okontrè Satan bezwen talan li menm. Ou pat konnen? Satan pa bay talan. Anpil moun kwè si yon moun bezwen yon gwo aktè oubyen yon gwo aktris oubyen yon gwo atis, li vann nanm li nan dyab, yo konnen se bon, se e satan ki bay talan. Non! Satan li menm son, se kòmsi m ta di, son, kòm m ta di, on sakrifis ou fè. Sakrifis ou fè a, swa w bay yon grenn zye w, swa w bay yon frè w, oubyen w bay on moun ou, on moun pa w, ou bay, epi ok, m bay tèl moun pou fè m chante byen, oubyen lè m ap chante pou moun renmen m, pou m gen anpil moun dèyè m, bagay sa yo, nou konn bagay yo. Epi, Satan li menm, l ap pran moun ou ba li a, epi li menm, l ap ba w sa w mande a. Men, Jezi, talan an, se Jezi k bay li. Satan li menm ka ede w, on sèl grenn mizik, ou ka fè konbyen milya de vistas, ou antre yon pakèt lajan, li ka fè w gen konbyen milya follower, oubyen konbyen mil moun k ap swiv ou, depi se yon kote ou pase ou gen moun dèyè w. Men talan cheri, e pa li k ba w li, paske Satan pa ka bay talan. Èske nou konnen? Menm jan ou wè moun k ap chante yo tankou Bedjine oubyen Rutshelle, tout moun sa yo gen yon talan. Èske nou konprann? Men talan w genyen ou ka chante nenpòt mizik. Ou ka chante mizik evanjelik, ou ka chante mizik lòt jan de mizik yo. M pa bezwen antre nan detay. Èske nou konprann? Pelo se yon chwa li ye. Swa moun nan fè chwa l chante pou sa, oubyen l fè chwa li chante pou sa. Men, Si w se evanjelik, oubyen si w se levanjil, oubyen si w se kretyèn, epi Bondye ba w yon talan, talan Bondye ba ou a ou sipoze rele moun a la repantans avèk li. Se l'une des raisons ki fè nou wè tout atis ap fè mizik. Tout moun ki gen kapasite ki pou fè mizik, ap fè mizik. Poukisa? Si moun nan li menm, li pa kretyèn. Ok, n ap pran egzanp Bedjine ankò, ki pa kretyèn. Si Bedjine li menm, li pa kretyèn, mizik li chante yo, fò l fè moun danse, fò l fè moun gouye, fò l fè moun sesi, fò l fè moun sela. Èske n konprann? Men, Rosna li menm, ki se kretyèn, mizik li yo, fòk li mennen moun a la repantans. Lè w ap tande mizik li yo, fò w beni. Èske nou konprann? Se bagay sa yo nou menm nou dwe konprann. Ok, an nou rantre nan mizik la kounye a. Mizik lan, li gen 2 karaktè. Premye karaktè mizik lan, yo montre w Rosna, non, premye karaktè mizik lan, li montre, se kòmsi se de Ayiti mizik lan ap pale. Nan fason n ap gade imaj mizik lan, se kòmsi m ta di w gen nan mizik lan ki choute Ayiti. Dirèkteman. Ou di mwens m pa konnen si yo fè kèk kolaj, paske nou konnen, tout videyo n ap gade sou rezo sosyo, yo gen filtè ladan yo. Se sa k fè m toujou di nou, lè n ap gade yon videyo, e pa sa nou wè a, se sa l ye vre. Li gen, nou pa kouri kwè yon bagay konsa. Si nou pa pran siksyon, kon di manman m, pou nou byen pran kote sous bagay la soti a, piga nou prese kwè l. Non, kèlkeswa bagay ki ka fwase nou, bagay ki ka fè kè nou kontan, pa prese kwè yon bagay konsa. Poukisa? Paske sa n ap gade, dèfwa n ap gade yon seri de bagay sou rezo sosyo, yo plen filtè ladan yo. Moun ki, li fin, moun nan fin choute ti videyo l, men pou l fè w ri, ou di mwens pou l fè w fache, ou di mwens pou l fè w plere, li mete filtè, epi filtè a li menm, swa l fè w kontan, oubyen li fè w fache. Èske n konprann? Mizik lan li gen yon pati ki ka choute Ayiti, pero m pa konnen si se Ayiti yo pran pati sa. Tout mizik lan li byen pase. Manzè gon vwa esepsyonèl. M ap di nou sa guys, pafwa nou konn mete atis anfas atis. E pafwa tou, lè nou mete 2 atis sa yo anfas, yo konn toujou nan kerèl. Èske m byen di mo a? Yo toujou, se kòmsi m ta di w pa gen anyen ki ka ini yo vre. E tout nèt ap travay nan yon sèl biznis. Lè sa tou, li pa bon. Manzè gen yon vwa esepsyonèl, yon vwa inik. E nou tout dwe konnen sa tou, nou sipoze aksepte l. Mwen menm m gen pwòp vwa m. M gen dwa ap bat pou m imite yon moun, pou m imite sesi, pou m imite sela, men m gen pwòp vokal mwen. Èske n konprann? Lè manzè ap chante se yon bagay waw! Epi li gen anpil kapasite, se kòmsi vokal li byen chita, e pa moun k ap chante, e pa mwen menm k ap chante ale apre sa w tounen. Ou ale apre sa w tounen. Se kòmsi ou pa stab nan vwa ke w fè a, ok? Men lè manzè ap chante, kèlkeswa chante avèk anpil pwisans. Lè m di pwisans, avèk anpil fòs, epi li pa dewoute. Brèf, sa a, si o si, Bondye li menm, li p ap ba w on ti kal bagay. Li ba w finisman, li ba w kòmansman. That's it. Lè l ba w yon bagay, li tou ba ou l nèt. Li pa pral retire anyen. Depi se kapasite l ba ou pou preche levanjil, ou pa bezwen pè. Preche levanjil epi moun w ap ramne a la repantans ou p ap ka sipòte. E ou pa fè anyen non. Sèlman preche w preche. Li sèlman ba w kapasite sa. Si l ba w kapasite pou konseye, Ou pa bezwen di moun nan anpil bagay non, ou sèlman di moun nan, si w fè tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, l ap bon. Epi sa w tande a la moun nan fè afè l li bon. Sa rele kapasite. Èske n konprann? Sa li menm li vyen de Dye dirèkteman. Vwa l. Nou konnen tou lè Bondye ba w yon talan, li voye w al fè rechèch sou li, ou menm ou sipoze fè rechèch, epi kòman pou kenbe yon vokal stab. Paske chak moun nou gen yon vwa. Ou ka fè alto, ou ka fè soprano, ou ka fè tenò, ou ka fè solis, ou ka fè alto grave, alto suave, nenpòt. Èske n konprann? Pero, si w fè alto, ou sipoze travay alto ke ou fè. Ou pa ka rete ou fè alto, epi ou blaw. Kan y ap fè tès vokal epi w ale, ou pa konn si te alto ou fè, ou pa konn si te soprano, non. Fòk ou travay vwa ou genyen an, epi lè w ap chante, lè w ap priye, m pa konnen sa w ap fè a pou w stab ladan l. Manzè fè pwen. Manzè chante avèk anpil fòs. Se kòmsi se moun ki kòmsi konsantre l. Epi nan konsantman an, li l pa dewoute guys. Sa m felisite l a 100 pou 100, m pap ba nou manti. Videyo a li byen chita. Tèks lan byen pase. Vokal la ankò byen pase. Imaj la menm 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 se pa pale. Lòt karaktè videyo a gen. Li montre w se kòmsi l ap viv nan yon andwa, ou di mwens nan yon kay. Nan kay ke l ap viv lan, gen de vwazinaj ki leve kont li. E de vwazinaj la ki leve kont li an, se kòmsi m ta di w yo vle tiye l. Pero nan mizik la, yo pa twò montre poukisa. Poukisa yo vle tiye l, men nan mizik lan li jwe wòl moun ki pa gen posibilite. Ou konprann? Li jwe wòl sa, men a tout sa, se kòmsi m ta di w de vwazinaj yo mete ansanm pou yo detwi l. Èske nou konprann sa m di an? Se sou sa mizik lan pale. Ese o ese, m pa konn definisyon ese o ese, men kanmenm fò l bay definisyon an. Paske se konsa mizik la rele. Ese o ese oubyen OSS. Oubyen SOS. A pa m di bagay la atrevès. Oubyen SOS. M poko konn sa l vle di. Pero, mizik la li menm, li byen frape. Yon lòt bagay m ap di ankò, nan tout mizik ayisyèn, kèlkeswa evanjelik oubyen pa evanjelik, se premye mizik m wè pèp la gade epi yo reyaji d'une manière positif. M fin gade mizik la, m like li, m kòmante, e lè m fin kòmante m kòmanse ap moute kòmantè. Si w ta pran tan pou li tout kòmantè sa konnen w pa gen anyen pou fè. M li kòmantè, m li kòmantè, m li kòmantè, m li kòmantè, guys. Tout kòmantè ke m li yo m pa tonbe sou yon kòmantè negatif. Nou konnen ayisyen renmen kritike. Sa, m pa bezwen konnen. Nou tout renmen kritike. Men pafwa tou, m toujou di nou sa, kritik yo yo trè bon. Pero fò fè kritik la nan bon karaktè. Si w ap kritike yon moun, ou kritike l nan sans sa epi si l ap chanje l, pou l chanje l. Men pa vre moun nan ni tiye tèt li, ni bay vag, ni sesi, ni sela. Non. Pero, m te pran kèk kòmantè m ka montre nou pou nou pa di se manti ke m ap fè. M te pran kèk kòmantè, m pral li kèk kòmantè pou nou. Ok, m te pran kèk kòmantè pou m ka share ansanm avèk nou pou nou pa panse ke se mwen menm k ap fè koze. Non. Premye fwa guys, depi tout moun ou konnen k ap fè videyo, ou di mwens aktè oubyen aktris, Ayisyen toujou ap kòmante. Lè yo pa kòmante sou zong moun nan, yo kòmante sou bouch moun nan. Koulè fa moun nan mete antanke kretyèn, ou pa ka met fa. Lè yo pa kritike sou fa, yo kritike sou fo plim je. Yo kritike sou makiyaj. Yo kritike sou perik. Yo kritike sou rad. M pap ba nou manti, m pa di pa gen kòmantè sa yo non paske m pa li tout kòmantè. Men tout ti sa m tonbe ladan yo, se kòmantè pozitif. Se bagay, ouf! Bèl bagay, m pap ba nou manti. M sèlman pran 6 kòmantè pou nou, m pral li yo pou nou, epi na di m kisa nou panse. Premye kòmantè a di, Anmweyy 9 5 1 K. Sa vle di 951 K. La famille SOS oubyen SOS, nou pa lwen menm non, ann pouse kòkòt mwen yo. Mwen tèlman veye 1 mil sa a anfen, mwen pa ka tann. Nou tande? Sa vle di moun sa a t ap tann kilè videyo a fè 1 milyon de views. Èske n konnen? Tande wi gen toujou. Dezyèm kòmantè a di, Sè Rosna chérie, Bondye fidèl beni w. Felisitasyon pou mizik lan mwen swete Bondye Bondye nan amou l kouvri w e rive lwen avèk ou. Kenbe fèm nan Bondye, wè lamoun demen anlè, pa pèdi batay. Mizik sa se yon nouriti pou mwen Bondye vivan avèk ou. Humm. Tout sa yo se fòs pou moun nan kontinye travay. E pa pil kritik k ap fè moun nan kriye aprè tout sa l fin fè. Ok, n ap pati pou twazyèm nan. Bon, ki kòmantè ki posib pou moun fè la menm? Aprè aprè fin tande e gade sa k ap pase la a. Quelle mélodie! Quel vibe! Quel arrangement musical! Quelle sonorité! Quelle ambiance! Quelle puissance vocale! Quel montage vidéo! Quel, quel, quel! Nou tande? Humm! Bon bagay, m pap ba nou manti. An nou kontinye. Moun sa a di, fanm sa a gen yon jan li fè m kriye chak lè l lage. Bondye ap sèvi plis avè w sister. Besitos. An nou kontinye. M pa pran anpil, m prèske fini. Waww! Ou ban m fòs ak tout sa mwen ap travèse nan lavi mwen. Mwen santi m byen anpil pou bèl pawòl sa yo ki sòti nan videyo yo mèsi anpil. Nou tande? Sa e kèk kèk m te pran wi banm li dènye a pou nou m fini a videyo a. An verite mizik la rive sou mwen. Mizik la rive sou mwen. Vi videyo rive sou mwen. Good job. Pa gen anyen pou m di ke Bondye beni nou tout kap enjoy mizik la koz mizik la dous. Nou tande? Sa se m te pran e pa sa se genyen non. Gen yon pakèt kòmantè. Si w poko gade videyo a, al gade l. Epi fon ti kout pye nan kòmantè yo epi wap di m kisa nou panse. Eske n tande? An nou sige oubyen an nou kontinye apoya oubyen ede oubyen sipòte atis prefere nou. Pero se pa sèl atis prefere paske nou tout ap travay pou avansman peyi nou oubyen sou talan nou. Kontinye ede tout aktè nou yo, tout atis nou yo. Sa k ap chante, sa k ap fè fim, paske yo ba nou gaday. Nou yo ba nou bagay pou nou wè e yo ba nou pou nou tande. Ok, randevou pou yon lòt video. Tchaw tchaw!